Jis avan, n ap pwofite okazyon sa a pou nou salye tout avoka ki genyen nan bawo Kwadèboukè e pou n kapab salye Mèt Orès kòm trezorye bawo a. Mwen m se Mèt Sostèn Choulout, m se nèg Okap, nèg Nò, m etidye dwa, m pase 3 zan syanzimèn nan seksyon sèvis sosyal. Pou lenstan m se avoka e travayè sosyal. Mèt Sostèn Choulout, kisa yon batonye ye? Yon batonye, Mèt Orès, se yon pèsonaj de, se yon saj. Se yon pèsonaj de haute moralité. Se yon pèsonaj de karyè. Se yon, nou ka di se le premier des avocats e nou kab di se yon modèl li reprezante pou tout avoka. Se pa avoka sèlman nan jiridiksyon l lan, men se yon modèl pou tout avoka. Pa konpòtman w, pa jan ke w ap trete dosye kliyan, pa rapò ansanm avèk lòt moun, jistisyab, tout sa, se yon moun ki ta dwe yon modèl. Yon batonye. Men èske yon fonde pouvwa, tankou yo rele yo, èske yon fonde pouvwa se yon avoka? Yon fonde pouvwa pa yon avoka. Yon fonde pouvwa se yon, nou kab di se yon moun ki gen, ki konnen yon nosyon nan dwa, e li menm li kapab milite o nivo tribinal de pè. Li pa ka ale pli lwen ke tribinal de pè. Se sa k fè yo rele fonde de pouvwa. Nan sans sa a tou, n ap mande yon avoka, nou di avoka ki nan yon bawo, èske si jamè avoka sa a ta fè yon zak ki pa nòmal, ki pa selon lalwa, èske yo ka arete avoka sa a? Bon, arete yon avoka se pa yon bagay ki fasil, sitou daprè le décret du 29 mars 79. Lè yon avoka komèt yon enpè, yon pwoblèm kèlkonk, ki wòl swa komisè gouvènman, swa yon jij, nenpòt, yo dwe adrese yo dirèkteman, y ap adrese yon korespondans a bawo a, pou bawo a mete avoka sa a la dispozisyon de la jistis. Men se pa leve ou ka leve yon bon maten, ou tande tèl avoka anba kòd, san ke bawo l pa konnen sa k pase egzakteman. Li dwe adrese l dirèkteman a bawo avoka. E li dwe non sèlman a bawo a, men l ap adrese l pèsonèlman o batonye de lòd dè avoka.